Yon relasyon k ap byen mache, men nèg la malere. Li te toujou lite pou l rann madanm li ere. Fi a gon bon zanmi ki ap ba l vye konsèy. Kounya l ap egzije mari l, relasyon an vin kraze. Men fi a te gentan ansent, nèg la di pitit la pa pou li. Nèg la vin gen yon lòt fwaye, madanm ni vin anfante. Timoun yo vin grandi, yo arive renmen. Men se aprè y ap vin konnen ke se frè ak sè ke yo ye. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret M gentan pou bagay sa menm sak nan tèt mwen e pa pou bagay sa menm m gentan. Non sak nan tèt ou e panse ou bay Peter fanm pa vre? E ou konnen ki bò map bay Peter fanm nan? Ok. Alò se konsa konsa ou vin ka pale? E ou menm? Ou pa wè se ou k chanje? M chanje. Oh. Map baw blag. Ah pa talè m fin pale avèw ou tou antann ou pa chanje pa vre? Kòman m pa chanje a? W ap di m kwa m grann. Ale! Lage m! Nan manje yon ti kann. Lage m! Nan manje yon ti kann li. Li, ah, sa gen la, nan manje yon ti kann. Non m fè m mal nan bagay sa, jan m te bwè sa menm, li pa tande m nan frape. Tankou menm nan, ou pa tande m t ap frape? Eskize m cheri. Kiyès ki cheri w la? Antre non. Se pa yo tonbe sou tèt. Sa k ap pase la? An al nan lonbraj la, vini. M pa konprann ou, m toujou trè sou. Sa m pa konprann ou, vini. Poukisa w pa renmen m? Mwen m renmen w wi. Black ti chokola tankou w, poukisa w pa renmen m? Mwen Poukisa m pral renmen avè w la? Sa m pral renmen w la? Lè w renmen avè m aprè, wè m gen moto, m gen tablèt, m gen. Kòman yo di sa, m gen machin. Se vre? Epi sa w vin fè la? Poukisa bale sa kenbe nan men w? Poukisa pye w blanch konsa? Debòde! Prank! Sa k pase w la? Yon ti konvèsasyon. Gen rezon ou pa janm fè m la. Pase w vin fè rès travay ou. Oh oh. Mwen pa malad. Talè, ki bon vant mennen w la? Mwen ki voye. Gade koze. Kòmsi ou twò demwazèl pou w rive salye m kounya? Oh. Men Daïsha ap ban m kout machwè. Mwen ki voye m kote w epi koze l t ap koze la tou. Pa okipe l. Lè m tounen l ap kwaze avè m. Mwen voye m kote w paske pa gen anyen nan kay la, frijidè m blanch, pa gen anyen. Daïsha, kòmsi w okipe manman w avèk tout sa l ap di w yo? Wi, epi mwen menm tou m gen pou e marenn mwen ye, so tout bagay sou kont. Kòmsi la, depi maten l kite w ap mache nan yon solèy cho. Wi. Bon, m panse m pa t ap jwenn ou. Non. Ou manke pa jwenn mwen. Kòman w panse soti m wè l soti? Baby, ban m kòb la non. Sa m e pou sa m te vin la. M pa t vin pou anyen la ankò. M pou kòb la. Daïsha, se sa m rayi nan ou a. Se sèl lè w bezwen w chèche. Ou chèche konn kot marenn ou ye. Men manman m pa kite m soti non. An, sèl lè l bezwen. Li konnen m. Epi mache non, kòmsi sòti m t ap sòti, lè m rive nan makèt la m ap achte yon bagay pou m manje. Non, e pa nenpòt bagay m manje nan makèt la. Daïsha, enteresan ki ap pran la? Non, paske. Mache, oh oh, pa fè m bagay konsa. Ou ka rive nan makèt la, m pa pi gran pase w? Wi, men. M pa fèt avan w? Ou fèt avan m, men. Gen bagay m ka pa renmen. Si w ban m kòb la, m wè l ap pi bon. Mache, mache. Oh, sa w konnen w pral fè ak kòb? M pral achte. Manje w pral achte avè l vre? Mache. Oh oh. Si manman w te konnen kòb te bon konsa, ou konn li pa t ap sere yo. Wè, si madanm nan pa ban m tifi sa, m ap genlè tou kite kay sa. M konn sa m pral fè. M ap pase yon bòl epi m ap mande l kòb. M fin mande m kòb epi m ap mande l si l pa ban m tifi sa, m tou ale. M konn bout li deja, li p ap ban m kòb. Si l pa ban mwen, m ap tou ale. Kòm se premye eksperyans mwen, fò l ban mwen. M tande fiyèl, fiyèl, fiyèl. M konprann de bagay. Sa se pou mwen ye. M wè sa etranj paske m chita la lontan, m pa tande kote Daïsha vini, manmi, bagay. Oh. Daïsha! Dayou! Mami. Oh. a lè m rele w, ou pa reponn, epi annik m wè w debake sou mwen? Te gen bri deyò, m pa t tande. Oh, sa k achte zanno pou Daïcha? Mwen menm k achte l. Ou menm ki achte l? Depi w piti m te janm konn met zanno nan zòrèy ou? Zòrèy ou peze, peze, dat sa, men èske m konn met zanno nan zòrèy ou? Non, mwen renmen l epi m jis mete l. Èske w te mande m pèmisyon pou w te achte l? Non. Lè m fin pale avè w la, w ap retire l, w ap mete l yon kote epi m mwen nan zòrèy w ankò sinon m ap rache zòrèy ou avè l. Mwen santi m byen avè l. Ou ka santi w byen avè l men mwen m pa alèz lè m wè w ap ou janm wè m met zanno mwen menm. Non. Epi m gon bagay pou m di w manman. Sa w gen? Ou kwè w ap konprann mwen? Daïcha, ou se yon sèl pitit fi ke m gen. Pa vre? M bezwen pou w alèz avè m. M pa vle pou w pè m non. Alèz pou w alèz avè m. Kisa w gen chou? Mwen pale. Ok, m pral pale ansanm avè w men m ta swete w konprann mwen. Pale non cheri, m ap tande w. Depi tè m t ap pale w la, mwen renmen Peter, m gon santiman pou li. Redi sa w di a ankò. Peter, mwen renmen l. M pa renmen l pou zanmi, m jis vle pou l mennaj. Tann mwen. Ou pa renmen l pou zanmi, ou renmen l pou kisa? Mennaj. Pou mennaj ou. Epi tou si w pa aksepte l, ou ka pèdi l paske m ka fòl. Ey! Ban m pale avè w. Fòl kisa? Lè m ba w de salòp w ap dwat. Bon, w ap fè m ri. Vire m pale avè w. Premyeman, depi w leve, kot papa w? M pa konnen. Ou pa konnen. Kiyès ki papa w, kiyès ki manman w? Ou menm ki manman m. Ou gentan fini ak etid ou? M poko. Ou gentan fini inivèsite tout bagay nèt? M poko. Ou gentan kòmanse ban m manje? M poko. Depi kilè m ba w manje isit la? Depi kilè nou manje la? Men m ka renmen. Ey, ey, m ap pale avè w. Depi kilè nou manje isit lan la? Gen kèk tan. Gen kèk jou nou pa manje la, pa vre? Ou konsyan de sa? Talè y ap koupe dlo a sou ou. Ou pa konnen m al travay pou fin lekòl pou al travay pou ban m manje, pou okipe m ou bezwen mennaj? Mennaj kisa? Ou seryez? M ka poze w yon kesyon? Kisa ou men pale? Èske m pa ta swete konn manman w? Ay, men se ti pitit fi. A ki laj ou te fè m? A ki laj ou te renmen? A ki laj mwen te renmen? M granmoun sa ret avè m li pa regade w. Men m ka renmen avè l tou. Sa w te fè pou mwen? Ban m di w yon bagay. Veye kote w ap met pye w pou w pa egrèt. Veye kote w ap met pye w pou w pa egrèt. Yo di, bouch granmoun santi, men sa k ap sot nan bouch li pa janm, pa janm pa bon. Ou tande sa m di w lan? Sa vle di, mwen pale avè w, bagay renmen sa li pa pou ou pitit. Li pa pou ou. Panse byen. Mwen menm ki la avè w, se pa marenn ou ki pou pote yon 100 reyal ba nou la, n ap mouri grangou. Epi m pral pale ak marenn mwen, ou pral aksepte? Ay timoun k ap vini fò m demenaje, fò m kite kay sa la. Mwen m pa gen fòs m leve. Se bout bagay sa osi. Cheri. Bebe. Anfòm? Mhm, e ou menm? Pou ki ou poze konsa bebe? Oh. M reflechi a tout bagay sa yo. Imajine w ke n ap kite kay sa, nou pral nan lòt kay. Anplis, li pral difikilte pou lekòl petèt. Li pral twò lwen avèk lekòl petèt. Tout bagay sa yo. Baby, Peter ap pran bis lè l pral lekòl? Non, l ap lwen. Be, l ap pran bis bi, li pa pran reta bis la pase bonè. Ah. A se avèk sa w ap panse konsa? M ap voye Peter al fè yon, si m te konnen m pa t ap janm voye Peter al fè yon semèn kay grann li, m voye Peter ale epi tou. Baby, Peter pa t ap pran pwoblèm non, Peter pa t ap al ede nou leve bagay. Li pa t ap al ede nou. E pa sa k nan tèt mwen non. Ah, di Peter te dwe la lè n t ap al nan kay lan? Non, paske l ap yon ti jan lwen, kay la ap yon ti jan lwen avèk lekòl li, se sa k ban m pwoblèm. Baby, ap fwèch, ap pran bis epi tou sa. Antouka. Ah, se e pou sa w gen pwoblèm non, bay tout pwoblèm, pa t anvi kite kay la wi. E marenn ou k te fè w? E pa li k te fè m, bon m pa vle aksepte. Ou wè, se pa yon favè m ap mande w, se yon lòd ke m pase w e w ap oblije fè l. Bagay mennaj sa se li pa pou mwen. Oh oh! Men w ap pèdi m wi. W ap, m ap pèdi w nan ki sans? M ap fou. W ap fòl? M ap ba w de sabò k w ap dwat Daïcha. De sabò sèlman w ap vin dwat. Ou pa bezwen pè. Oh oh! Pandan m ap pale Ki laj ou? M anvi wè l. Ki moun ou anvi wè a? Peter. Ou fè devwa w deja? M fini. M anvi wè kanè k ap vin isit la. Lè sa w ap konn kiyès ki manman w lan. M ap pase. Ok. M ta swete sa. Tande, m ta swete sa. Ou pa wont? Èske ou pa santi w wont? Non. Ou ka fè yon bon renmen w menm? Wi. Ay, m ap souri. Ou ka fè yon bon renmen. Epi li renmen m wi. Li renmen w? Li nan travay deja? Li fin lekòl? Li poko men manman l la. Sa vle di, ou pa wont ou pral, tann mwen. Ou pral pran yon gwòs nan men yon vakabon pou pote l bay manman l? Oh! Ou tou salòp deja, ou p ap netwaye, lè w al kay, lè w al kay fanm sa, m pa konn kiyès ki manman l lan. Ou pa konn sa l pral fè w pase non. Ou pa wont? Gade jenn fanm, mete dlo nan dife w tande, al chèche travay pou fè. Al fè CV, depoze CV. Oh oh mennaj, nan ki kay? Nan kay sa. Epi m ka fè l vin la m dòmi avè l. M ap di w yon bagay. Wè, desann ou. Tande? Paske m granmoun. M ap, wè, wè, wè sa m pral di w la, m ap redi w l yon dezyèm fwa ankò. Se pa yon favè ke m ap mande w, se yon lòd ke m pase w. Ou tande? Epi deplase w la. Wi men m ap, lè m gentan fin demenaje m ap voye dèyè l wi. Men depi w vle, pitit ou pou mwen. An pa sa k fè w bèl konsa bèl. Ou pa prale? M p ap soti non. Ou p ap soti pou bèl konsa. Kòman m tande mouche epi m kòmsi m tande w la. Epi m vini pou m tande w k ap pale. Ou p ap soti pou bèl konsa bèl. Lè se yon moun ou pral wè ou pral kote. M te anvi sòti wi tou. Kote w anvi ale? M pa konnen. Kote w t anvi ale? Chèche di m. W ap pati? Ou jis anvi pati, ou pa konn kote w anvi ale? Ou t ap soti avè m? W ap soti avè m paske ou k anvi soti. W ap mennen m soti? Ebyen ann ale. Mennen m soti. Ann ale, m pa gen telefòn. Ki may telefòn ou pa nan men w jodi a? Nèg yo anndan. M pa soti l ap soti. Petèt nèg. Ann ale. Oh, vin fatige. Wi, pran de jou an jou, bagay la vin pi nòmal. M ka soti deyò? Non, ou p ap fè yon pa. Epi depi m pa pral lekòl? Naisha, wè, mwen granmoun. M fè sa m vle, m di sa m vle, lè m vle. Ok? M pral rele marenn ou la pou m fè w al lakay li an paske, wè, m ka saboko w la. M pral lakay li a kounya. Ou mèt ale. Ok. Ale, demaske w, voy, voy. M ka tou wè pita wi. Daisha, si yo di moun yon bagay, l ap mal pou ou wi. L ap mal pou ou wi. Antouka bye. Ciao. Nan kisa m pran la? On pitit m fè mezanmi, pou kont mwen. Gad Daisha avè m non mesye. Chè. M ap oblije ekri makomè a pou m di m voye Daisha kote l lan, paske Daisha sa twòp pou mwen. Kisa pou m fè menm? Wè bagay Peter sa, fò m chache konn kiyès ki Peter, paske li ka fòl. M ap ba l de sabòk m ap fè l 3 grimas la. Pa menm ka manje menm non, epi l bezwen nèg. Antre. Oh, lè Bondye k voye l la. Hey Malcolm. Ma chérie, chita. Kòman w ye la pitit? M chita oh, mwen m bezwen fri menm m konnen m t ap chita. Di m non, kòman bouj avèk Daïsha menm? Trè mal. Gade Bondye k voye w la sè. M pa ka wè lè m ap lè m parèt la pou w ap di m trè mal. Men makomè. M pa janm vin isit lan pou bon pou bon m yon bon nouvèl non. Premyeman, manje a fini. Dezyèmman sè m, bon ti kòb ou te voye ban m avan yè a, sa m te achte yo, li pa li pa li pa t achte anpil bagay, ou konnen kòman bagay yo ye. Yon lòt bagay ankò Daïsha bezwen, an di nèg. Woy humm talè Ki laj Daïsha? 16 ans, yon bagay ou pa konnen? Timoun de nos jours m pa ka konprann yo non. Lè fini tou, w ap di m pa gen manje, pa gen sesi, pa gen sela. Kijan jere sa avèk Daïsha menm? Kijan l fè manje? M wè se chak jou w ap voye Daïsha kote m. Ban m di w makomè, se ou m genyen, se ou k marenn pitit lan. M pa ka fè lòt bagay. Daïsha, Daïsha li menm li pè grangou. Depi l grangou la. Ban m di w, ou genlè bliye kiyès ki Wood lan. Kòman m bliye? Non, ou genlè bliye ma chérie. W ap di m se mwen k marenn pitit lan. M pa t pouse l non. Se vre yon marenn reprezante yon dezyèm manman pou yon pitit. Ebyen, apa w ap pale. Men ou pa ka lage tout chay yo sou do m. M pa lage tout sou do m, m pa jwenn travay, m chèche, m pa jwenn. Tande Daïsha la? Li pa la pitit. An, an palan de sa, Daïsha al lakay ou wi. Lakay mwen. M pa t lakay la non, nan lari m te ye. Men kou wi. Ban m tou pase la. Mwen menm wi. Li fin al pale avè m, m santi m wè m ka pran m touye l anndan la. M oblije di l pou l al lakay ou wi. An sa vle di Daïsha pa la. Ok, detan Daïsha pa la, m pale pawòl serye paske m pa t vle pou l te la pou m te pale bagay konsa. An palan, ou pa janm chèche kot papa Daïsha ye? Ah, m pa bezwen konn kote nèg sa ye. Pa di m ou pa bezwen konn kote, oh oh, pa fè m bagay konsa. Ebyen, Lele pa t Se mete fanm nan fanm ou, oh oh. Lele pa t konnen li te kite m ansent, se pa espre Lele fè. E zen? E pa espre l fè. Si se konsa, kanmenm, m ap mouri a pitit mwen an. Pou mwen sa, m pa chache konnen kote li ye vre. Bon mwen menm la, m mèt kite m de bwa bandje la, m pa konn sa pou m fè non. Li pa rele w tou? Non, m konn pale pafwa. Oh bon? Men m vin, lòlòj mwen vin vire, m vin pa konprann. Paske si Mike t al chache travay, m konnen ke li t ap jere ti transfè a pou mwen. M gon lòt kesyon pou m poze w, bagay m kòmsi m vin pa sonje lè w vin la pou m poze w. E bagay dyaspora, kouman w te jere sa? Makomè, n ap gentan pale de sa. N ap gentan pale de sa, makomè. Se pa sa k ap jere la nan moman, w konprann? Sa k ap jere? Se, non, se an nou jere pa w la avan, apre sa n ap jere pa m. Mwen, mwen pa, ou konnen w se yon fanm smart m ye, ou pa bezwen enkyete w pou mwen, kidonk m gen tout solisyon pwoblèm mwen yo. Ban m di w pitit. Se pa w yo, pitit. Depi Daïsha timoun, gon bagay k ap repete nan kay la ki se yon piten. Piten, piten ki pa janm fin andedan kay la. Piten. Tande m non. Twa avan yè, mwen vin jwenn ap pale nan telefòn. Oh, mwen kenbe anpil. Lè m parèt, li sote. Li kouri voye apèl lan ale. Daïsha kiyès ki mò lan? Anyen non manmi. Talè nan kay pa m, pou yon bagay konsa ta rive. Sa vin vin piten. Ban m pale w byen. M deja sot parèt nan chanm nan la. Si w wè zo machwè fi an tou grangou, si w wè bouch li. Manmi. Non se tou nòmal pou w ap pale konsa, fè l w ap bay timoun nan manje. Manmi, m gen bagay m ap di w wi. M gen santiman pou Peter. E se pou santiman? Daïsha poko menm fin lekòl. E travay m pou l ap chache nan lari. Mwen m ap sonje alepòk. M kwè m te fèt, m kwè m gen 18 ans sou tèt mwen, yo pa dakò m renmen non. E mwen. E pa de bat ou pat ban mwen pou Lele. Men kounye a Lele kite m de bwa pandje nan lari an. Non fò m kwaze Daïsha pou m fè moral li. Pou lè ka m ba yo tèt mwen. Ou fè pa met Daïsha chita pou mete, pou fè l konnen sa k gen nan lavi a. M pa la Daïsha, m pa la, konsa konsa Daïsha, sa m di yo, yo antre la, yo soti la, li pa janm tande. Li pa janm tande. Mwen menm, jan fi a kòmanse twòp pou mwen, m pa konnen èske se ba ou m ap voye l. Genlè m manke fè devwa mwen. Pou m degaje, paske m pa konn sa m fè devwa m. Paske, makomè, ou ede m a Daïsha. M bay Daïsha manje. Daïsha jwenn kay pou l dòmi. Daïsha al lekòl. Kisa Daïsha gen? Pa pase sou koze sa. Di m sa w ap fè pou papa Daïsha. Paske, oh, w ap kouri sou 16 an avèk yon timoun ou pa janm chèche konn kot papa l ye. Makomè, yon sèl bagay m ap di w. Ou wè Lele pa chèche konnen kote nou ye jodi a, l ap chèche konnen kote nou ye demen. Paske lavi p ap di w ma chérie. Tande, epi sa l ap okipe, tande, sa l ap okipe a, li panse l ka fè yon bagay pou li pou nan rantre. E Daïsha, ale wè Daïsha ka fè yon bagay pou li. Ou pa met nan panse w yon jou Daïsha ap poze w kesyon sou papa l? Li pa janm poze m kesyon sou sa, epi m pa kwè l ap poze m kesyon sou bagay sa. Ou mèt kwè kesyon sa ap vin jwenn ou ma chérie. Paske yon timoun, li gen 16 ans. Pou kòmsi li pa janm mande w kot papa l ye? A talè m ap pale avè l. Sa vle di la, li pa santi yon afeksyon pou papa l menm? Menm si papa pa bò kote l? Si jèn fi a te bezwen konn kot papa l ye, m pa kwè se bagay mennaj li ta pral pale avè m la non. M pa kwè sa. Non, genlè pa pale pou l kapab konprann. Men makomè fè yon kou makomè. Fè yon kou. Jan m wè la fè yon kou. Paske ou pa konn jan bagay la sanse vin ye la. Non, Daïsha konnen depi m pale avè l se tèt li m ap toke. Paske mwen menm m pa jwe. Ou pa konn jan bagay la vin ye la. M sanse le pè, li sanse le fils, Peter a vin sanse le Sentespri. Paske tout jounen se yon piten k pa janm fini. Mwen menm si Daïsha te vin pale m de piten sa, m t ap koupe l yon sèl kalòt m fè l retire mo piten sa nan bouch li.